Te kòmanse ba nou kèk estrateji I started to give you some strategies pou nou lite for you to fight kont pwoblèm pongongon. against stubborn problems. Mwen te ba nou, m te gentan ba w twa rezon I already gave you three reasons ki fè yon pwoblèm ka la, li rete kòm yon pwoblèm pongongon. why a problem can persist as a stubborn Nimewo problem. 1. Number one, Mwen te di w li posib I told you that it was possible ke moun sa that that person béni de la part de Dieu, is blessed from God, men li poko janm konvèti, sove, bay Bondye lavi. but they've never been saved or given their lives to Donk sa Jesus. enpòtan. So this is important. Poukisa sa enpòtan? Paske Jezi di, Why is this important? Because Jesus si said, le Fils vous affranchit, if the Son sets you free, vous serez réellement you libre. shall truly be Est-ce free. qu'on est ensemble? Are we together? Donk lefètke The fact Bondye that beni yon moun, The fact that God blesses pa someone vle di w delivre. doesn't necessarily mean Se they're lè w delivered. rankontre Jezi kòm ton sauveur et Seigneur It's when you encounter Jesus as your Lord and your Master ke chenn kòmanse pete nan lavi that the chains will start to break off your life. Dezyèm rezon The second reason ki fè nou te di ke yon pwoblèm pongongon kapab rete, why we say a stubborn problem can remain se paske w ka aksepte l kòm ton sauveur. is because you can accept Jesus as your Savior, Men ou pa janm reyèlman aksepte l kòm ton Seigneur. but never truly accept Him as your Lord. Ou aksepte l kòm sovè avèk bouch ou. You accept Him as your Savior with your Men mouth, ou aksepte l avèk Seigneur nan konpòtman. but you accept Him as your Lord with Sa your vle di ou conduct. se mèt lavi. That means you are the Lord of my life. Volonte w se sa. Your will is what I will. Alelouya. Twazyèm rezon The third reason mwen te ba ou ki fè yon pwoblèm pongongon kapab rete, that a stubborn problem can remain se paske ou gen dwa aksepte Jezikri kòm ton sauveur et ton Seigneur. is because you've accepted Jesus as your Savior Men and your Lord. genyen de kontra But there are contracts ki pa janm brize. that are never broken. Letènèl se yon Dye dalyans. The Lord is a God of covenant. Yo rele l le Dieu de l'alliance. They call Him the God of covenant. Alyans The covenant siyifi kontra. means a contract. Alyans A covenant siyifi angajman. means an engagement. Alyans siyifi pwomès. A covenant means a Sa vle promise. di lè gen yon alyans ki te fèt, That means when a covenant was made, yon angajman ki te pran, a commitment was made, yon kontra ki te pase, a contract was made, le ciel God respekte kontra sa. respects that Le contract. monde invisible The invisible world respekte kontra sa. respects that contract. Paske le principe du ciel, Because the principle of heaven c'est que votre oui soit is that oui yes, your yes et que be yes, votre non soit and non. let your no be Si no. gen yon moun ki te di wi If somebody, nan non fanmi an, If somebody said yes in the name of the family, le ciel God ap respekte will respect wi sa that yes ke moun nan te di nan non fanmi. that the person made in the name of the Donk se family. sa k fè li pa sifi pou w konvèti. That's why it's not Li enough pa for you to be sifi pou w saved. aksepte Jezikri kòm ton sovè et ton Seigneur. It's not enough for you to accept Menm Jesus jan as your gen yon Savior moun Lord. ki te etabli kontra, The same person that established the contract, fòk gen yon moun ki kraze in the kontra. same way, somebody has to break that Èske n avè m? contract. Are you with me? Pa panse kontra rete l disparèt pou kli. Non. Don't think the contract Menm will jan gon disappear moun on ki its te own. etabli kontra, Just the same way fòk that gon somebody moun ki di established apati contract, dojodwi, somebody has to say, as of kontra sa today, that kraze. contract is broken. Kounye a, And now, menm jan le ciel te respekte wi a, The same way le that God ciel va respected yes. respekte non. God will respect the no. Èske nou ansanm la? Are we together? Donk, trè enpòtan. So this is very important. Aswè a, m pral ba nou twa lòt rezon ankò. Tonight I'm going to give Paske you m di w three chak swa additional m ap ba w reasons. twa rezon. Because each night I'll give you Si w three pa jwenn additional pa w la reasons. lendi swa, If you don't have w ap yours jwenn li on madi, si w Monday, pa you'll jwenn get madi, se Tuesday. mèkredi. If not Men Tuesday, chak it's swa nan Wednesday. rezon m ap But ba yo la. each night of the reasons I'll give you, Deklare se pou tout moun jwenn, kèlkeswa I declare everybody pwoblèm will find, no matter the pongongon problem, w genyen. the stubborn problem Mwen you have. deklare nan sware sa I yo se pou declare jwenn of these rasin nights pwoblèm that you pongongon find the sa, roots of your epi stubborn pou problem, Letènèl pase and avè for yo. the Lord to Si w bring you dakò sa, out. di glwa. If you agree, say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Chak swa. So each night, Ba w twa rezon. I'll give you three additional Aswè reasons. a. So tonight, M ap ba w twa rezon. I'll give you three reasons, Twa lòt rezon. three additional reasons Ki fè pwoblèm pongongon why stubborn problems rete nan lavi moun. persist in people's Men lives. aswè a, non sèlman m ap ba w twa rezon, But tonight, not only will I give you three reasons, men m ap ba w kat sekrè but I'll give you four secrets Paske also. chak rezon ap gon Because sekrè. each reason will have a secret. E dènye rezon an li menm, m ap ba w w de sekrè. And the last reason, I'll give you four, two secrets for you to Donk, ou menm ki lakay ou konekte kounye a, So at home, connect pataje lyen an avèk diferan zanmi. Share the link with several friends. M ta renmen w konprann ke aswè a, I want you to know that tonight, n ap preche, n ap priye, we're preaching nou ka adore an menm tan, sa vle di tout bagay pral melanje. That means everything will combine together. Sa vle di nan mitan mesaj la, That means in the middle of the message, m ka leve m fè w priye, apre sa, I can have you stand up and pray, and then we'll continue the message. We'll do all three together at the same time. M vle ba w twa lòt rezon. I want to give you three other reasons ki fè why gen pwoblèm poko konkrete. Stubborn problems may persist. Èske nou prè? Are you ready? M pa tande nou. Èske nou prè? Are you ready? Èske nou prè? Are you ready? All right. Twa lòt rezon. Three additional reasons ki gen dwa fè gen kèk pwoblèm pongongon that could cause a stubborn problem ki rete nan lavi w. To persist in your life. Ok. Rezon nimewo 1. Reason number one. Rezon nimewo 1. Reason number one. Il peut arriver que ou pa priye. It may happen that you don't pray ase. Enough. Èske nou avè m? Are you with me? Mank de priyè. Prayerlessness. Mank de priyè. Prayerlessness kapab youn can be one nan rezon ki fè gen kèk pwoblèm pongongon ki rete. Reasons why Chak pwoblèm Each problem gon dimansyon de priyè has a dimension of prayer ki kapab fè fas avè l. That can confront it. Gen pwoblèm ou konn genyen, that you may have. Ou fè yon ti grenn priyè epi l mache. You pray a little prayer and it works. Gen demon ou rankontre, There are some demons you confront. Ou gen dwa fè yon, ou gen dwa priye inèdtan. You may pray 1 hour. Epi pwisans ki sou ou a And the power that's in twòp pou demon. Could be too much for that devil. Men gon lòt ou gen dwa rankontre. But there's another demon you may face. Epi inèdtan priyè a pa mache. And the 1 hour prayer does not work. Ann pran les disciples. Let's take the disciples for instance. Jezi voye les disciples al chase demon. Jesus sent the disciples to cast out demons. Al preche levanjil. To go and preach the gospel. Disip yo retounen. The disciples returned. Yo di Jezi, They said, Jesus, nou preche levanjil. We preached the gospel. Moun tande lapawòl. People heard the word. Gen moun ki geri. Some people were healed. Epi disip yo di, And the disciples said, menm les démons, even the demons, menm les démons, even the demons, nous sont soumis submitted en ton nom. To us in your name. Sa sa vle di? What does that mean? Lè disip yo sòti. That means when the disciples went out, Sèt fwa la, that time around, gras yo te genyen, the grace they had, onksyon yo te genyen, the anointing they had, te ase was enough pou te fè. To do Depi se demon that every demon yo te jwenn that they found nan toune misyonè sa, on their missionary trip, all of them bowed. Avèk gras yo te genyen nan moman sa. Because of the grace they had at that moment. Èske nou avè m? Are you with me? Avèk gras yo te genyen, With the grace they had, nivo de priyè yo te the level of prayer they had, tout demon, all of the demons bowed. Sepandan, However, yo rive devan lòt ka. They got in front of another case. Avèk yon mesye With a man ki parèt who appeared avèk yon ti gason with a little boy ki te posede de yon espri, who was possessed of a spirit, ki te posede avèk yon maladi pongongon. Who was Yon maladi pongongon. A tenacious Paske lè Jezi poze kesyon depi kilè l malad, yo di depi lè nonm nan piti konsa. Sa vle di sa se pa yon maladi non, se yon maladi pongongon. It was a stubborn problem, a tenacious problem. Kounye a, And now, menm disip sa yo, the same disciples, tout demon all the demons te koube devan yo. Who bowed before them before. Jak parèt, James appeared. Deyò. Get out. Anyen pa mache. Nothing worked. Jan parèt, John deyò. came. Get out. Anyen pa mache. Nothing worked. Toma parèt, Thomas deyò. came. Get out. Anyen pa mache. Nothing worked. Menm disip sa yo ki te kòmande, epi demon an te tande, kounye a, menm disip sa yo kanpe devan lòt demon. Now, the same disciples stood in front of the same demons, another demons, and that they refused to leave. Epi Jezi annik parèt li menm. And Jesus just appeared. Jezi annik parèt. Jesus simply appeared. Jezi pa menm ko pale, non. Jesus didn't even start to speak yet. Jezi annik parèt, ti gason Jesus tonbe atè, pip. And the boy fell flat. Jezi poko menm kòmanse. Jesus didn't even start to speak yet. Jezi annik parèt, ti gason tonbe atè, pip. And the boy fell flat. Epi l kòmanse ap kimen. And he started to foam at the mouth. Epi Jezi kòmande espri a. And Jesus commanded the spirit, "Get out." Èske w avè m? Are you with me? Lè nèg yo gade fenomèn sa, When the men saw this yo wè jan yo swe, phenomenon, they saw how much they sweat and nothing worked. Paske nèg yo pa konprann. And the men didn't understand. Nèg yo abitye chase demon. They were used to casting out demons before. Donk yo pa konprann sa k pase la. They didn't understand what was happening. Kounye a, y al rele Jezi sou kote. And now they called Jesus to the side. Epi yo di Jezi, kòman nou fè pa t kapab Jesus, how could we not have chase demon sa? been able to cast out that demon? Epi Jezi raple yo And Jesus reminded them ke li menm, that he himself, avan l te vin chase demon sa, before he cast si w gade nan Mak chapit 9, if you ou wè l te fè tout nuit la he spent the whole night sur la montagne on the mountain praying. Pandan disip yo t ap, While the disciples were sa vle di Jezi te gen yon dimansyon That means Jesus had a dimension de gras of grace ke l te resevwa nan lapriyè that he received in prayer ki fè demon sa that caused that te oblije koube devan. to have to Donk sa bow fè before Jezi him. di That's why Jesus says that type de demon sa of demons, l ale sèlman it will only go par la prière. by prayer. E gon lòt vèsyon ki di par la prière By prayer et le jeûne. and fasting. Èske legliz konprann sa m ap di? Does the church understand what I'm Si w saying? konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say glory. Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say Si w glory. konprann sa m di a, di If you glwa. understand what I'm saying, say Chache glory. twa moun ba lamen, di lapriyè gen pwisans. Give three people a handshake. There's power. Chache twa moun ba lamen, di gen lapriyè gen pwisans. Say power. Si w bezwen gen pwisans, se lapriyè. If you want power, Ou bezwen chase baka, se lapriyè. Ou bezwen pwoblèm poko ko koube devan w, se lapriyè. Ou bezwen maladi poko ko pliye devan w, se lapriyè. Ou bezwen dyab rasyal poko ko ki pa vle pliye devan pèsonn, monte nan dimansyon de priyè. Go to the next level of prayer. Monte nan dimansyon de priyè. Increase your level of prayer. Monte nan dimansyon de priyè. Increase your level of prayer. Si dimansyon sa pa ba w rezilta, monte nan lòt dimansyon. Go to the next level. But I guarantee you there's the next level that give you results anyway. Gon dimansyon. There's a level. Gon dimansyon. There is a level. Gon dimansyon. There is a level. Gade moun kote w la, di pran lòt dimansyon. Go to the next level. Go to the next level. Go to the next level. If you're a three-day fast, go to the next level. If you're a seven fast, go to the next level. If you can never 40, go to the next level. Gon dimansyon. There is a dimension. There's a dimension K ap fè baka sa. that will make that demon bow. Mentnan, gen kèk fwa gen pwoblèm pogogon. Now, there's some times there's some stubborn problems. Se mank de priyè. Se gon dimansyon de lapriyè ou poko pran. Dimension of prayer you have not attained. Se pwoblèm nan sa. Mentnan, Then now, kounye a ban m eksplike w now let me explain to you kòman lapriyè fonksyone. how prayer works. Lè w priye, When you pray, ou priye. You pray. Nou tout konnen ke lapriyè gen pwisans. We all know that prayer is powerful. Men nou pa janm poze nou kesyon. But we never ask ourselves the question, Kòman? How? Kòman How? pwisans lan manifeste? How does the power manifest? Nou konnen lapriyè gen pwisans. We know there's power in Men nou pa janm prayer. poze nou kesyon kòman pwisans lan fonksyone. But we never ask the question, how does the power manifest? Nan Jid chapit premye, Jude chapter 1, le verset 20, verse 20. Labib di nou kòman pwisans de lapriyè The Bible tells us how the power of prayer works. Lè apot Jid ap ekri, When the apostle Jude was ann nou writing, tout li ansanm. Let's all read together. Gade kisa l di. What it says. Li di, pour vous, He said, but you, bien-aimés, beloved, hein, nou li ansanm. Let's read together. Pour vous, bien-aimés, kisa? But you, beloved, what? Vous édifiant Building yourselves, yourselves sur votre up très sainte foi, on your most holy faith, priant. Praying. Kòman w edifye? How do you edify yourself? Kòman édifiant vous-même? Edifying yourself. Èske w avè m? Are you with me? Ban m eksplike sa sa vle di édifiant vous-même. Let me explain what building up yourselves means. Ou konn sa edifye? Do you know what edifying means? Anpil fwa nou konn, nan legliz nou itilize mesaj, pawòl sa, nou di mesaj sa edifye m. Oftentimes we use this Chan sa metaphor. edifye m. We say that song and message edifies me. Èske n janm pran tan pou n panse sa le mo édifier signifie? Have you ever taken the time to understand what the word edifying means? Dans le mot édifier, Within the word edify, li konekte avèk le mot édifice. It is connected to the word edifice. On édifice, se kisa? An edifice, what does it mean? Wow, ou di gade yon bèl edifis. He said, what a big building. Edifis se yon bèl mo franse ki siyifi building. It's a nice, beautiful French word that means building. Batiman. To build. Donk, édifier signifie To edify means ou pase ou wè teren an te vid. You see the field was empty, Apre sa ou wè de blòk, and then you see two cement blocks, apre sa ou gade ou wè l ap monte, and then you see the apre sa ou gade ou wè l ap vin pi laj, apre sa ou gade ou l ap vin pi wo, l ap vin pi fò. Édifier signifie To build w ap vin pi wo, that means you're becoming w ap vin pi fò, you're becoming w ap vin pi wobis, w ap vin pi strong. Lè m di mesaj sa edifye m, sa vle di anndan m, li fè m vin pi fò. Ayayay. Òm espirityèl anndan m nan, li fè l vin pi fò. Òm espirityèl anndan m nan, li fè l grandi. Òm espirityèl anndan m nan, li ban m plis pwisans. Regade vèsè ankò. M panse anglè a I feel that the English version di l byen. says it best. Ou wè kisa anglè a di? You see what the English version says? Franse a di édifiant, men gade anglè a di. Li di, but beloved, kisa l di? Mais bien-aimé, what does it say? Building. Konstwi. Ah, sa vle di gen pogogo w ap fè fas avè l. Gen pwoblèm pogogo avan w parèt devan. Before you face it, ou bezwen bati. Ay, ay, ay. Come on. You need to Ou bezwen bati. Avan w parèt devan maladi sa pou w al chase l, you need to, ou bezwen, hey, build yourself. Bati tèt ou. Avan w al pale avèk pwoblèm dwòg ki nan tèt pitit gason w lan, ki sòti pou l gaspiye fanmi an, you need to, ou bezwen pou konstwi. Mentnan, an anglè, in English, moun ki fè miskilasyon, those who are moun ki leve fè, muscle builders, they build, yo rele yo they lift kòman? weights. What do they call them? Body. Body builders. Menm jan w wè gen body builders. The same way that you see body builders dans le monde physique. In the physical realm, Menm jan w ka build just like you can build dans your le monde body physique. in the physical Menm jan w realm. ka bati kò Just like you can dans build le your monde body physique. in the Menm jan w ka gen gwo physical realm. Just bibit like you have big dans le monde muscles physique. in the physical Menm jan w realm. ka gen gwo Just jarèt like you have dans big le monde muscles physique. in the Gon physical realm. dimansyon nan lavi There's a espirityèl. dimension of your Ou ka gen spiritual gwo life. jarèt You can have espirityèl. big spiritual Ou ka gen muscles. gwo bibit You can have espirityèl. big Ou ka spiritual gen gwo muscles. lestomak You can have big espirityèl. chest spiritually. Wait for me, I'll tell you when to put the pictures. Èske w konprann sa m ap di? Do you understand what I'm saying? Gade moun ki bò kote w la. Look at your neighbor. Di, build yourself. Say, bati kò w. En d'autres termes, In other words, lapriyè prayer se yon gym is a gym, espirityèl. A spiritual gym. Amwe! Hey! Amwe! Hey! Lapriyè! Prayer! Lapriyè! Prayer! Se yon gym It's a espirityèl. spiritual gym. Yo wè m nan 40 lan. They see me in the 40s. Yo panse se tan m ap They think pèdi. I'm wasting my time. E poutan se jarèt m ap fè. I'm building my Yo wè m muscle. nan 40 lan. They see me in the 40s. Yo panse se tan m ap They think gaspiye. I'm wasting my time. E poutan se bibit Yet m ap I'm fè. building my muscle. Se lestomak m ap I'm fè. building my chest Paske m pral muscle. parèt sou Because pwoblèm sa. I'm gonna face that Si w problem. konprann sa m di a, di If you glwa. understand what I said, say glory. Chita pou mwen. Be seated for a moment. Men, But how do you build? Kijan w bati? Hein? Kòman w edifye tèt ou? How do you edify yourself? Kòman w bati tèt ou? How do you build yourself? Kòman w fè gwo bibit How do you espirityèl? build spiritual Kòman w muscles? fè jarèt How do you espirityèl? build spiritual Kòman w fè thigh gwo muscles? lestomak espirityèl? How do you grow big Gade nan Jid premye vèsè 20. chest muscles? Gade kisa Proverbs l di. 20. Li di, vous Oh, édifiant, Jude 1. building yourself up Bati tèt ou. sur votre sainte foi. Men, On your holy faith. Li di kisa? E an? It says, and, hey, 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 hey. Sa vle di, lè m leve le maten, When I wake up epi in the m ap fè morning, devosyon, and I'm doing my se nan gym devotion, espirityèl I'm m ale in tande spiritual papa. gym. Avan m al You hear nan me? gym fizik, Before I go to mwen the leve, physical m pran gym, Bib mwen, I wake up, I mwen take leve, my m al nan Bible, klozèt la, I go mwen in the leve, m al nan closet, prezans I go Bondye, in the presence epi m of God, gentan egzèse and I lòm espirityèl exercise mwen, the inner avan m man. egzèse lòm Before fizik I mwen. exercise my Si w physical dakò man. sa, di glwa. If you understand what I said, say glory. Ok. All right. Mentnan, And now, ann swiv byen. let's follow carefully. Men ki rezon Here's the reason why. ki fè gen kèk fwa Why there's sometimes ou gen pwoblèm pongongon you have stubborn problems ki pa ka ale. that can't go away. Paske Because you haven't built ou pa ko bati yourself enough. tèt ou ase. E ou konn sa m renmen? And you know what I like? Dans le monde naturel, In the natural world, kèlkeswa jan w bat fè, no matter how much you build, you ban m kòmanse konsa. Dans le monde lift weights. naturel, In the natural kèlkeswa jan w byen manje, no matter how well you eat, gon wotè there's a height ou p ap janm depase. you will never go higher than. Gon wotè ou p ap janm depase. There's a height you'll never attain. Dans le monde naturel, In the natural world, kèlkeswa jan w manje, no matter how well you eat, gon gwosè there's a size ou p ap janm depase. you will never go beyond. Dans le monde naturel, In the natural world, kèlkeswa jan w bat fè, no matter how much you lift tout weights, kò ka fin trase your nèt. whole body might be traced. Men gon dimansyon, But there's a level, bibit ou, your muscles, jarèt ou, your thigh muscles p ap janm rive pi will plis. never get any higher Paske dans than. le monde naturel, ou Because in the limite. natural world, Mais dans you're le monde limited. spirituel, But in the spiritual world, oh non. Oh no. Dans le monde spirituel, In the spiritual world, wotè ou pa your limite. height is not limited. Gwosè ou pa Your limite. size is not limited. Jarèt ou pa Your thigh limite. muscles are not limited. Bibit ou pa Your limite. muscles are not limited. Vant ou pa limite. Your belly is not Dimansyon limited. ka limite. Your six pack Ou is ka not limited. wotè sa dans le You may be naturel, this level epi naturally, wotè sa dans le and be that spirituel. high spiritually. Gade moun kon m te di, m deklare w se yon jeyan. M deklare w se yon jeyan. M deklare w se yon jeyan. Mwen deklare w se yon jeyan. Mwen deklare lè pwoblèm pongongon an parèt devan w, se pou w jwenn avèk yon jeyan. Lè pwoblèm pongongon an parèt devan w, se pou w jwenn avèk yon jeyan. Moun ki dakò yo di glwa. Those who agree say glory. Ok. All right. Swiv mwen byen. Follow me carefully. Swiv mwen byen. Follow me carefully. Chita pou yon moman. Be seated for a moment. Men sa k pase anpil nan nou. Here's what happens to many of us. Ou gon pwoblèm You have a problem devan w, ou gon pwoblèm pongongon. You have a stubborn problem before you. Anpil fwa, dèyè pwoblèm pongongon, Oftentimes, behind the stubborn problem, gon espri dechi. There is a fallen spirit. Ti gason ki te malad depi l piti a, sa k te dèyè pwoblèm pongongon? The young boy Sa k te dèyè pwoblèm pongongon? What was behind that stubborn problem? Demoniak ki It was a demonic spirit behind it. Gen pwoblèm pongongon gen dèyè. Stubborn problem you have behind Gon espri. There's a spirit. Kounye a, men ki pwoblèm ki genyen. Now, here's the problem you have. Ou gen dwa priye. You may pray. Ou gen dwa sou batay. You may feel like fighting. Men le pwoblèm, But the problem se ke kounye a, is that now, pwoblèm pongongon an, the stubborn problem, ou se yon ti piti. You're a little Epi pwoblèm pongongon an, and the problem, se yon jeyan devan w. Baka ki dèyè pwoblèm nan se yon jeyan. Behind that problem is a giant. Ban m yon ilistrasyon, mete imaj la pou mwen. An illustration. Ok. Sa se kèk nan nou kounye a. This is some of you now. Ou wè, sa se ou menm. This is you. Lè w manke lapriyè. When you don't pray enough. Lè w manke jene. When you pa pase tan prezans Bondye. When you don't spend time in the presence of God. Men ou menm ki kanpe la tou piti. Men pwoblèm pongongon. Here's the size of the problem, the stubborn problem. Men baka dèyè pwoblèm pongongon. Donk, gad wotè w, gad gwosè w, gad wotè baka, gad gwosè baka. Èske nan dimansyon w ye la? In the dimension that you're in, ou pral deplase pwoblèm pongongon sa? Can you move the stubborn problem out of the way? Donk, gen nan nou, So there is some of us, pwoblèm nan la ane apre ane. The problem is here year after year. Paske demon an. Because the demon. Ou wè bisèp demon an. You see the biceps of those demons? Ou wè vant demon, ou wè wotè demon, ou wè lajè men demon. Do you see the size of this demon? Kounye a, kisa w pral bezwen fè? Now, what will you need to do? Si w bezwen pou w pa bese tèt devan demon sa, ou bezwen al nan. Ou bezwen al nan. You need to go to. Ou bezwen kisa? You need to what? Ou bezwen kisa? You need to do what? Ou bezwen kisa? You need to do what? Al nan gym espirityèl ki rele lapriyè. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap fè devosyon. I wake up, I start to do my devotion. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap li Bib mwen. I start to read my Bible. Epi chak maten m leve, m kòmanse ap priye. Every morning I wake up, I start to Epi chak maten m leve, m kòmanse ap chache prezans Bondye. Every morning I wake up, I start to seek Lè sèvis ap fèt, premye moun ki nan sèvis se mwen menm. The first person in the service is me. 6 è di maten, m gentan nan tabènak de glwa m ap sèvi. 6 a.m., I'm already serving at 8 è di maten, mwen la pou sèvis. 8 a.m., Menm lè jèn yo gen sèvis a 11 è, m rete pou m pran degi a. Moun panse se tan m ap pèdi pou se nan gym nan. Mwen wi, paske m gon baka devan m, mwen gon pongongon devan m, mwen gon jeyan devan m. I have a demon giant. 40 jou ap fèt, mwen la. 7 nwit la fèt, mwen la. 12 nwit la fèt, mwen la. Shekinah fèt, mwen la. Leve dan mwen parèt mwen. Arise, my son, I'm here. Èske w avè m? Kri de gè ap fèt. War cries happening. E etan done ke dans le monde spirituel, pa gen limit nan wotè m ka rive, pa gen limit nan gwosè m ka rive, pa gen limit nan dimansyon. Ay, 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 ay. Èske w tande sa m ap di a? So, m gen de bagay m ap fè an menm tan. M pral nan gym, epi m nan prezans Bondye. Epi piske m nan prezans Bondye, gen de bagay k ap fèt lè w nan gym sa. Premye bagay, w ap monte o nivo espirityèl. W ap fè gwo bibit, w ap fè gwo jarèt. Men lè w pase tan nan prezans Bondye, peche pa ka rete. Oh, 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 oh. Peche pa ka rete. Adiltè pa ka rete. Mansonj pa ka rete. Vòlò pa ka rete. Ipokrizi pa ka rete. Mentnan, poukisa sa enpòtan? Paske se lèzèv de lachè ki bay demon yo gwo bibi. Mwen di ce sont les œuvres de la chair ki bay demon an gwo bibit. Tank mwen nan prezans Bondye, peche ap mouri, adiltè ap mouri, pònografi ap mouri, vòlò mari moun ap mouri, bay manti ap mouri. M ap monte, demon ap desann. M ap tounen yon jeyan, demon ap tounen yon ti sourit. Epi kounye a, olye se demon ki yon jeyan, epi kounye a, ban m dezyèm foto a, men kisa w vin tounen. Pandan n ap. Pandan w nan prezans Bondye, demon an tounen yon ti sourit. Demon an tounen yon ti sourit. Epi w tounen yon jeyan. Gade bisèp jeyan. Gade jarèt jeyan. Mwen deklare w se yon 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 jeyan. Mete foto ankò. Show me the picture again. Ou wè pwoblèm pongongon You see the stubborn problem you ki devan w lan? That's in front of you? Gon dimansyon. Gade ti demon sa. Look at the little demon now. Si gwosè towo sa leve. If that big giant stands now, Li met gwosè towo sa. Li gen dwa nèk ap mache l kraze l. Li gen dwa kraze l pa menm santi l kraze anyen. E tankou yon ti ravèt, yon ti ravèt. Gade gwosè towo sa, lè l leve, m deklare, gade, aprè 40 jou sa, ke Bondye fè w leve yon jeyan. Mwen di aprè 40 jou sa, aprè tan de jèn sa, aprè tan nan prezans Bondye sa, ke Bondye fè w leve yon jeyan. Di glwa! Di glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa! Chita pran bon, chita pran bon. Be seated for a moment. Bon, m avanse rapid avan. I'm going to go quickly with you. Tande. Listen. Swiv mwen byen. Follow me carefully. Men gon tip. But there's a type. Sa k build me up. What builds me up? Sa k Ki fè m tounen yon jeyan. That makes me a giant. Gwo bisèp, gwo lestomak, Big biceps and triceps. Se lapriyè. Is prayer. Men tande. Now listen. Gon tip de priyè. There's a type of prayer Ki devlope w pi rapidman. That develops you more quickly Ke tout lòt tip de priyè. Than all the other types of prayer. Gon tip de priyè. There's a type of prayer Ki fè w tounen yon jeyan. That makes you a giant. Pi efikasman. More effectively Ke tout lòt tip de priyè. Than all other types of prayers. Gade Jude premye vèsè 20 pou wè kisa l di. Look at Jude 1 verse 20. Li pa sèlman di build yourself. Sèlman bati tèt ou. Édifiez en vous-même. Men gade kisa l di. Look at what it says. Li di édifiez en vous-même. Li di konsa. Li pa sèlman di en priant. He didn't say only in praying. Li di en priant. He says praying. Pa! In. Wi. Hey. Men kote priyè ap sòti. Men kote pwisans ap sòti. Men kote enèji ap sòti. Men kote gras ap sòti. Men kote pwoteyin ap sòti k ap fè w tounen yon jeyan espirityèl. Pa! In. Le Saint-Esprit. The Holy Spirit. Mentnan, swiv mwen byen. Now follow me carefully. Se pa tout tip de priyè. It's not all types of prayers. Ou konprann mwen? You hear me? Se pa tout tip de priyè ki build you up. It's not all types of prayers that build you up. Se pa tankou, ah, Senyè, ban m yon kay, ban m yon machin, ban m yon, yes, bagay sa yo se rekèt. Those things are requests. But they don't build you up. Men yo pa bati w. Se pa yo ki reyèlman bati w. They're not truly the ones that build you up. Praying Se priyè by the Holy Spirit oubyen an espri, in the Holy Spirit. Oubyen nan Lespri. So, gon tip de priyè So there's a type of prayer ki fè òm espirityèl ou vin tounen yon that cause your inner man to become Se lapriyè a spiritual giant. par le Saint-Esprit. It's the praying in the Holy Spirit. Mentnan, sa vle di lapriyè par le Saint-Esprit. What does it mean, the praying in the Holy Spirit? Let me explain to you. Lè le Saint-Esprit de Dieu ap priye, When the Holy Spirit is praying, li pa priye e avèk le langaj imen. He doesn't pray with human language. Premyèman, ann nou di sa, lè le Saint-Esprit de Dieu ap priye, li pa kominike a mind. When the Holy Spirit is praying, he doesn't communicate with your mind. Li pa kominike a entèlijans. He doesn't communicate with your intelligence. Women chapitre 8, vèsè 16, put it, I think it's verse 16. Romans 8, verse 16. Gade kisa l di. Look at what it says. Swiv mwen byen, wi. Follow me carefully. Lespri The Spirit rann temwayaj himself bears witness à notre esprit with our spirit que nous sommes des enfants de that we Dieu. are children of God. Sa vle di, le Saint-Esprit de That Dieu, means the Holy Spirit of God. lè l ap kominike, When he communicates, lè l ap pale, when he's speaking, lè l ap priye, when he's praying, li pa fè l dabò avèk mind ou. He doesn't Li pa first do it ann afè with avèk your mind. mind ou. He's not dealing with your mind. Dayè, mind ou fè pati de lòm chanèl, your mind lòm is part of rasyonèl, your rational and lòm carnal man, entèlektyèl. your intellectual man. Se pa avèk sa Sentespri de Dye That's not what the Holy Spirit of God is communicating. The Spirit témoignage à bears notre, witness to our à spirit, notre to esprit. our spirit. Mind ou la, Your mind is still there, espri ou la. but your spirit is Ou pa janm wè here. lè yon moun ap chante You ever avèk see pwisans, when somebody's singing oubyen l ap with priye power, avèk or they're pwisans, praying with power, oubyen l ap dirije avèk pwisans, or they're epi ou leading with santi gon power, bagay and la. you feel there's something Paske le here. centre de It's because l'esprit, c'est là. the center of the Celui qui croit en moi, He who believes des in me, fleuves d'eau vive rivers of living jailliront water de son will sein. flow out of its belly. Èske w la avè m? Are you with me? Lè w ap priye pa Lespri, When you're praying in the Spirit, le Sentespri the Holy Spirit pral pran espri w will take your spirit pou l priye. For it to pray. Èske n avè m? Èske n ap swiv mwen? M pa vle pèdi nou non. Èske n avè m? Èske n avè m? Èske n avè m? Èske n avè m? Are you with me? Lè le Sentespri ap priye, le Sentespri pral pran espri w pou l priye. To pray. Not your mind. E pa panse w. Espri w pou l priye. Your spirit to pray. Mentnan, lè espri w ap priye. Now, when your spirit is praying, Espri w ap priye. Your spirit is praying. Lè espri w ap priye. When your spirit is praying, Espri w pa itilize langaj. Your spirit does not use Mind ou itilize. The language that your mind uses. Anglè se la l ye. English is here. Kreyòl se la l ye. Creole is here. Fransè se la l ye. French is here. Li fè pati de lòm. It's part of the De l'homme rationnel. Of the rational man. Lè le Saint-Esprit de Dieu ap priye, li pran espri w pou l priye, men espri w gen pwòp lang pa l. Has its own language. Se sa k fè Labib di konsa, That's what the Bible says. L'homme charnel ne reçoit pas les choses de l'esprit, car c'est spirituellement qu'on en juge. Donk, kounye a, kòman le Saint-Esprit de Dieu pral priye? Gade kòman espri w pral priye. Gade nan 1 Korentyen chapitre 14, vèsè 14. 1 Corinthians 14, verse 14. Ann nou li ansanm. 1 Korentyen chapitre 14, vèsè 14. Ann nou li ansanm. Kisa lapot Pòl di? Lapot Pòl di, si je prie en, If I pray in, Si je prie en, If I pray in tongues, ki pati nan mwen k an priyè? What part of me is praying? Mon intellect, My intellect, my mind, mon intelligence, ma pensée. Si je prie en, If I pray in, kisa l di, kisa? Mon esprit, spirit est en prière. Prays. Et mon intelligence, And my understanding, Ou konn sa sa vle di estéril? You know what it means Mon intelligence confused. Is confused. Paske l pa konn sa k ap di a la. Gon pawòl k ap pale, mind mwen pa konprann, paske mind mwen fonksyone avèk kreyòl, li fonksyone avèk anglè, li fonksyone avèk fransè, men lè m leve, m kòmanse ap di reba shakataya, rebedebe takataya katata. Leve m leve sou kabann nan, ayayay, m poko menm pipi menm, epi pandan m leve m al pran bathroom nan, rema shata kari mata yata, kebabari masuta ya, rema shakata yaka, e marata yata. M gen dwa nan travay la, m ap travay, m ap tape, pandan m ap may floor la, me rebe seketaya, raba shakata ya namada, rema yata kata, m ap mache nan lari a, ni ye rebo sakata bagete, reba takata bata, m pa oblije al nan gym pou m nan gym, m gen dwa travay mwen nan gym. M gen dwa nan lari mwen nan gym. M ap okipe timoun yo m nan gym. M ap kondwi machin nan. Ah! Ay, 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 ay. Aswè a, m pa konn a ki lè n ap fini. Men kèlkeswa lè n fini an, tout moun ki poko resevwa langaj espirityèl ou, ou bezwen fè Bondye konfyans aswè a, paske gon dimansyon ou bezwen. Gen pwoblèm pogogo k devan w. Priye an kreyòl p ap ka ba w dimansyon sa. Priye an anglè p ap ka ba w dimansyon sa. Priye an fransè p ap ka ba w dimansyon sa. Ou bezwen ka priye an es. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. M poko fin preche. Men pran 3 minit la, kòmanse priye an lespri. Come on, do it. Kòmanse priye an lespri. Reba shakata bare madaya. Ramasa rabakata ye. Eba rabasakata yakata. Ni maro soko rebele. Mache nan tout sal la, priye an lespri. Come on, ann ale, ann ale, ann ale. Mache, bat men w, priye an lespri. Pray in the spirit. Se konsa w fè gym espirityèl. Se konsa w leve fè espirityèl. Se konsa w fè jarèt espirityèl. Se konsa w fè bibit espirityèl. Building yourself up. Praying by the Spirit. Édifiant vous-même. Fè gwo bibit. Fè jarèt. An priyan, an priyan, an priyan, an priyan, an priyan, an priyan, an priyan. Par l'Esprit. Come on, pray, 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 pray. Come on, go. Rababasata karabasu, namakarabasu, namakerabashi, namakarabasu, takarabashe karabasu, namakarabasu. Degaje w, degaje w, degaje w. Degaje w. Fò w tounen yon jeyan, fò w tounen yon jeyan. Rababake, sarabakerabasu, namakarabasu, takarabashi, namasetea, makarabasu. Nareba sakataya. Shabagarabatina, Rebakata Bayata, Yemarisa Tikata, Rabataka Yena Marimada, Yashaye Namarikataya, Yekarabatakatapa, Ramatakataya. Pandan n ap priye an espri a la, m wè la men de Dye ki sou yon fanm, lakay li, le Saint-Esprit de Dieu ap batize w de sa puissance, le Saint-Esprit de Dieu ap batize w de sa grâce. Kote w ye a, resevwa o non de Jésus. Rebese namia, roboe rabataka rabayega, rabashaka payanima, ayaka raka yeke rabasata, kabarabayeka rabayete. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Chita pou mwen. Be seated for a moment. Wi. Chita pou mwen. Be seated for a moment. Chita pou moman. Be seated for a moment. Chita pou mwen. Be seated for a moment. Chita pou mwen. Be seated for a moment. Chita pou moman. Be seated for a moment. Lord help me. Seigneur, Men premye sekrè. Here's the first secret. Ok, mwen di w sa pou m di w. I told you that to say. M eksplike w pwoblèm nan. I explained to you the problem. Sa vle di gen kèk fwa, That means there are times òm espirityèl ou pa fò ase. Your inner man is not strong enough. Sa se pwoblèm nan. That's the problem. Pongongon an yon jeyan. The stubborn man is a problem. Epi ou menm yon timoun A giant, and yet you're a little ant before him. Men plas la bezwen switch. But the space needs to change, the switch. Plas la bezwen switch. The position needs Ou bezwen tounen jeyan. You need to become the giant. Epi l bezwen tounen ti ravèt la. And he needs to become the roach. Ou bezwen tounen jeyan. You need to become the giant for him to be the roach. Pwoblèm pongongon sa ap regle. The stubborn problem will be resolved. Men how you do that? But kijan w fè sa? Praying. Priyan. Building yourself up. Edifye tèt. In prayer. An priyè. Men priye But pray par l'esprit. In the spirit. So premye sekrè. So the first secret, Gen pwoblèm pongongon. There are some stubborn Pou chase l, for you to cast it out, fò w priye you must pray anpil a lot an espri. In the spirit. Gen pwoblèm pongongon. There's some stubborn Pou yo disparèt, for them to disappear. Ou bezwen gon abitid You need to have the habit de priye an espri. Of praying in the spirit. Kòm mwen di w, apre nou fin bay benediksyon, After giving the benediction, tout moun ki poko resevwa langaj espirityèl yo, everyone who's not received their spiritual language yet, language gen de pèsòn, a diferan Ananias, we have different Ananiases ki pwograme aswè a, who are ki resevwa langaj espirityèl yo deja, who've already received their spiritual languages. M ap vin fè yo vin devan. I'm gonna have them come up front. Epi w ap vini par la foi. And you will come by faith. Ou resevwa You receive ton langage spirituel par la foi. your spiritual language Ou resevwa le salut par la foi. Ou resevwa gerizon par la foi. Ou resevwa délivrance par la foi. Ou resevwa ton langage spirituel par la foi. E gen kèk nan nou la, se pi gwo kado Letènèl ka ba ou nan 40 jou sa. Si w konprann sa m di a, di glwa. Moun ki sou Zoom, m pral ba w lyen an, ou pral monte nan fen sèvis la, kèlkeswa lè li ye, rete kanpe. Paske pou Bondye ba w dimansyon sa. Ann ale rapidman. Lòt yo, m ap pase sou yo pi rapid. Ann ale. Let's go. So, premyè rezon So the first reason ou gen dwa pa priye why ase, you may not is because you don't sitou pray priye enough, an espri, especially if ou you gen pray dwa in the manke fè spirit. sa. You may not do that enough. Lè m ap priye, When I'm praying, 90% priyè 90% of my prayers pa an langaj imen. are not in human language. 90% priyè m pa an kreyòl. 90% of my prayers are not in Creole. 90% priyè m pa an anglè. 90% of my prayers are not in English or in French. Gen kèk fwa m konn fè 7 èdtan ap priye dafile. At times I spend 7 Lè m di w hours priye, se pa praying in a priye row. chante, non. I'm not talking praying Sa vle di singing. kòmanse priye. That means I start to pray A 5 è di maten, at 5 a.m. fin priye a midi. And I'm through praying at noon. San kanpe. Non-stop. Sèl jan w ka fè sa, The only way you can do se an that espri. is in the spirit. Kote w pral jwenn pawòl How are you gonna find the pou words fè 7 èdtan to pale san spend w pa janm 7 kanpe? hours praying Gon without dimansyon, stopping? entèlijans ou pa gen tout pawòl sa yo. Your mind doesn't have that much vocabulary. Men lè w rete riba sakata ya ke rabasa re matata ye rabasa. Arama ye kashika raba sokore mete kata ye. You're praying in the spirit. Kabara sata karebata ya You're praying in the kateya. spirit. W ap mache, epi w ap priye, Bondye ap ba w de vizyon, l ap ba w de revelasyon. Ou pa bezwen konn sa w ap di a, paske Labib di ton intelligence est stérile. Sa vle di se yon dimansyon ki odela de entèlijans. That means it's a dimension that's beyond your intelligence. Se sa k fè moun k ap ridikilize pale an dòt lang, yo pa konprann anyen. They don't understand anything about anything. W ap rantre nan yon domèn ki twò wo pou ou. To a high dimension W ap antre nan yon mistè k twò pwofon pou ou. You're going into a mystery that's too high for them. Gen dimansyon. There are dimensions. Gon pwovèb kreyòl ki di tout sa w pa konnen. There's a Creole proverb that says, whatever you don't know, everything you don't know is greater than you. Si w pa janm batize du Saint-Esprit, si w pa janm ranpli du Saint-Esprit, si w pa janm priye an dòt lang, pa ridikilize l. Li twò wo pou tout pa pa konnen, Whatever you don't know pi gran pase. is greater than you. Kounye a, And now, si w batize du Saint-Esprit, if you're baptized of the Holy Spirit, ou mennen yon vi you live a life ap priye an espri, by praying in the Spirit, ap priye an espri. Praying in the E Spirit. pou w ta di m li pa mache. And for you to tell me it doesn't work, Kounye a ou ta gen lavwa o chapit. Now you'd have a voice to speak. Men l p ap janm pa mache. But it will never not work. Paske Bondye reyèl. Because God is real. Donk se sa k fè ou pral gade w ap wè kretyen ki priye an espri anpil You'll notice the Christian that toujou pray in the gen plis pwisans They always ke kretyen ki pa priye an espri. More than those who don't pray in the Spirit. Klè. Clear. Kretyen ki priye an espri anpil toujou gen bokou plis pwisans ke kretyen ki pa priye an espri. Sa k fè sa? Paske moun sa, tank l ap fè sa, l vin tounen yon jeyan. The more they do that, the more they become a giant. Ok, ban m ale rapidman. Ban m ba w dezyèm sekrè. Dezyèm sekrè a rapidman. The second quick secret. Premye sekrè, ou gen dwa pa priye ase. The first secret is you don't pray enough. The second secret, ou gen dwa priye, you may pray, men ou pa kòmande. But you don't command. Ou gen dwa priye, You may pray, men ou pa yes, but you don't kòmande. Command. Lapriyè Prayer ba w gwo bibit. gives you big biceps and triceps. Li ba w gwo jarèt. It gives you big muscles. Li ba w gwo lestomak. It gives you six packs. Men kounye a, But now, pongongon k devan w lan, now the stubborn problem you're facing, se pa Letènèl ki pral chase. The Lord is not going to be the one to cast it out. Se ou menm k al devlope gwo bibit ou, gwo jarèt ou, epi w sòti nan chanm de priyè, nan 40 jou de jèn, nan tan de konsekrasyon, epi pou w kanpe devan ti ravèt la, pou di l deyò! Say, "Get out!" Donk gen kèk nan nou, Now there's some of you, pwoblèm pongongon nan rete. Your stubborn problem persists. Se pa paske ou pa priye, non. It's not because you don't pray. Ou priye anpil. You pray a lot. Ou fè jèn anpil. You fast a lot. Ou chache Bondye anpil. You seek God a lot. Dans le monde spirituel, ou se yon jeyan. In the spiritual world, you're a giant. Men le pwoblèm, But the problem is, se ke ou pa janm fè yon bri. You never make a command, pass the command. Ou pa janm fè yon rèl. Ou rete, ou rete, w ap fè gwo bibit, men ou rete nan gym nan. Senyè, silvouplè, chase demon an pou mwen. Silvouplè, chase maladi sa pou mwen. Silvouplè, delivre fanmi an. Tandis que Jésus dit, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Gen kèk nan nou chak tan di, Senyè, jere l pou mwen. Senyè di m fè l deja. Chase l pou mwen, men m ba w pouvwa deja. Chase maladi a pou mwen, men m ba w pouvwa pou fè l deja. Jezi di, Jesus says, anpil fwa nou di lapriyè deplase les montagnes. Oftentimes we say prayer moves mountains. Se pa vre. It's not true. Lapriyè pa deplase montay. Prayer does not move Lapriyè ba w gwo bibit. Prayers give you big muscles. Men Jezi di, si tu dis à cette montagne, déplace-toi. Se pa lapriyè ki deplase montay, se kòmann ke w bay la, se lòd ke w bay la, se otorite w ke w pran, epi w di, sòti nan kay mwen, sòti nan ras mwen, sòti nan lavi mwen, sòti nan maryaj mwen. Get out of my marriage. Kèlkeswa jan yon moun gen otorite espirityèl, No matter how spiritual authority you have, ou mèt fè 80, ou mèt fè 365 jou jèn. You may do a 365-day fast. Men gon moun ki gon espri demonyak. Somebody has a demonic spirit. Epi w rete w di, Senyè, silvouplè, chase espri demonyak sa pou mwen. Chase espri demonyak. Ou panse l prale? You think it's gonna go away? Ou gen dwa jene jiskaske w mouri. You may fast until you die. Sa k fè sa? Why? Paske se ou, je vous ai donné le pouvoir. Se ou pou gade demon an nan je pou di, o non de Jezi. O non de Jezi, o non de Jezi. O non de Jezi. Men pou di o non de Jezi a, fò w te gentan al nan gym nan. Fò w te gentan al nan gym nan. Fò w te leve. Epi lè w lonje dwèt ou, epi ènmi an gade l, gade gwosè bibit sa. Ènmi an gade l wè gwosè bibit sa, gwosè jarèt sa. Gade l, depi w di o non de Jezi, l vire ke l al. Now he folds his tail and Lè ènmi an gade gwosè towo sa, k ap di l o non de Jezi. Big giant say, in the name of Jesus. Li pliye ke l, li met deyò. He folds his tail and leaves. Donk, ou bezwen kòmande. You need to command. Poukisa? Why? Gade, la création Creation reponn responds a kòmand. to commands. M di w yon gwo mistè la. I told you a big mystery. La création Creation reponn responds a kòmand. to commands. Pa priyè. Not prayer. Priyè se pou Prayer is for you. building yourself up. Edifye tèt ou. Men deplase montay, But to move mountains, chanje des choses, changing things, kòmand. Command. La création réponn a kòmand. Responds to Lè Bondye ap kreye lemonn, li kòmande que la lumière soit. Let there be light. Le monde spirituel. The spiritual realm. Se a kòmand li reponn. They respond to command. Èske nou avè m? Are you with me? Donk, dezyèm sekrè, So the second secret se kòmande. is to command. Twazyèm rezon. The third reason. Twazyèm rezon. Third reason. Ki konn fè gen kèk pongongon That's why there's ki rete nan lavi yon moun epi l refize ale. That stay in people's lives and refuse to go. Ou gen dwa, sa enpòtan, wi. This was important. Ou gen dwa priye. You may pray. Ou gen dwa kòmande. You may command. Men apre w fin priye, But after you prayed, apre w fin kòmande, after commanded, ou pèdi lafwa. You've lost faith. Lè m te nan sèvis la, When I was in the service, mwen te gen lafwa. I had faith. Pandan pastè a t ap pale a, While the pastor was mwen te preaching, kwè. I believed. Pandan m t ap resevwa gerizon While I was receiving the mwen te healing, kwè. I believed. Lè m rive lakay, But when I get home, m kòmanse doute. I start to doubt. M ap di, èske sa m te resevwa legliz la te vre? Was it true what I received in the church? Èske pawòl mwen te tande a, se te vre? Was the word that I heard, Èske was sa it m te true? santi a, sa m te viv la, m te resevwa? What I Èske felt, se te vre? received Oubyen and se heard. te Was it truly emosyon? true, or was it Se my te emotions? panse? Was it my Ki thoughts? pwoblèm ki gen ak sa? What problem do you have with that? Gade nan Mak chapitre 11, verset 23. Mark 11, verse 23. Jésus dit, Jesus says, Je vous le dis, si quelqu'un dit à cette montagne, But assuredly, I say to you, whoever says to this Ôte-toi de mountain, là be removed et jette-toi dans la mer. and be cast Tande, into wi. the sea. Listen. S'il dit à cette montagne, If he ôte-toi says de là to this et jette-toi dans la mer, mountain, be removed and cast into the sea. Men apre l fin But di, after they've said, ôte-toi de là, Get out of jette-toi here, dans la be mer, removed and be cast apre into l the sea. fin bay kòmandman, After giving that command, s'il if ne he does doute not point. doubt. Si apre l fin priye, After praying, li gen gwo bibit. He has big muscles. Epi l mache sou pwoblèm nan, And he li walks on the kòmande, problem and commanded, sòti devan m. Get out of my face. Apre l fin di sòti devan m After nan, saying, Get out of my si l face, pa doute, if he does not doubt, si l pa doute, if he doesn't doubt, men li rete kwè, but he stands and li believes, gen pou l wè he will see pwoblèm pongongon that sa stubborn problem disparèt. will disappear. Donk, gen nan nou pwoblèm nou, So there's some of you, the problem you have se pa yon pwoblèm priye, is not a lack of prayer, paske w priye anpil. because you really pray a lot. Gen nan nou pwoblèm nou pa yon pwoblèm kòmand, Some of you have not a paske problem w command kòmande because you anpil. did command. True. Men se apre ou But fin it's kòmande, after commanding, ou kòmanse doute. You start to doubt. Ou kòmanse doute. You start to doubt. Lè w doute, When you doubt, lè w doute, when you doubt, se yon gwo ofans a it's a Letènèl. big offense to the Lord. Lè m fin resevwa yon pawòl dans la présence de Dieu, After I've received a word from the gon presence sèvis of de God, gerizon k ap fèt. a healing service is happening. Epi gon pawòl ki relache. And a word was released. Epi m kwè pawòl la pa And I lafwa. believe the word M by di, se faith. pou mwen. I said, this is mine. Epi m gen lafwa. And I have faith. Epi lè m rive nan machin nan, And when I get to the car, m kòmanse doute. I start to doubt. Se yon gwo ofans a Letènèl. It's a big offense to the Lord. Sa k fè sa? Why is that? Gade, paske lè w doute, It's because when you doubt, sa vle di Letènèl, that means the Lord, ou se yon mantè. Lord, you're a liar. Le doute Doubt trete Letènèl treats the Lord de menteur. as a liar. Gade Ebre chapitre 10, verset 38. Hebrews 10, verse 38. Ebre, ann nou vite. Let's read. Letènèl di, ann nou tout li ansanm. Let's all read together. Letènèl di, The Lord said, Mon juste My vivra comment? The just shall live how? Par By la the foi. faith. Men apre l fin resevwa gerizon an But pa after lafwa, receiving the apre l fin healing by resevwa delivrans lan After pa receiving lafwa, the deliverance apre l by fin faith, resevwa pawòl after pwofetik receiving la the pa prophetic lafwa, word by faith, s'il se retire, if he does not draw back, s'il se retire, if anyone draws back, s'il se retire if de he cette draws foi, back, Letènèl di, the Lord says, mon âme, my soul, mon âme my soul ne prend plus plaisir. has no pleasure in him. Men sa k fè gen kèk pwoblèm Here's the pongongon reason why some stubborn problems ki konn swa k pa janm ale, that either oubyen y never ale, yo leave, retounen, or they go and paske come back, apre w fin kòmande, because after giving the command, menm si pwoblèm nan ta ale, even if the by the problem left, time ou doute, by the time you Letènèl doubt, vin pa pran the plezi nan Lord ou is no ankò, longer pleased in pwoblèm you. nan vin jwenn The espas problem pou l finds a retounen nan lavi. space to come right back into your life. Oh God. Gen kèk nan nou se pwoblèm nan sa. Some of you, that's the problem you have. Jezi di apre w fin kòmande. Jesus says, after giving the command, Apre w fin kòmande. After you've commanded, Fò w pa doute. You must not doubt. Apre w fin kòmande. After giving the command, Ke sa w di a fèt. May what you say happen. Ke sa w di a manifeste. Whether what you said manifested Ke l pa manifeste. Or not manifest, Pa doute. Do not doubt. Pa doute. Do not doubt. Pa doute. Do not doubt. Apre Letènèl fin di w geri. After the Lord said you're healed, Ke gerizon an manifeste menm moman, ke l pa manifeste, pa doute. Do not Pa doute. Do not doubt. Pa doute. Do not doubt. Apre Letènèl fin di w geri de migrèn nan, ke w gen tèt fè mal apre, ke w pa gen tèt fè mal apre, pa doute. Do not doubt. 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 Fò w fè yon chwa. You must choose. Kisa m ap kwè? Which I will believe. Èske se sa, èske se sa Bondye di a? Will I believe what God said? Oubyen sa m santi a? Or what I feel? Èske se sa m santi a m ap kwè? Oubyen sa Bondye di a? Or what God said? Du moment m kwè sa m santi a. The moment I believe what I feel sou sa Bondye di a. Over what God said. Letènèl di, mon âme The Lord says, my soul ne prend plus plaisir en toi. Has no pleasure in him. Kounye a dyab la kòmanse opere. Now the devil starts to operate. Gade moun kote w la, di pa doute. Look at your neighbor and say, do not doubt. Ah, di sa fò, di pa doute. Say loud, say, do not doubt. Di pa doute. Say, don't doubt. Di pa doute. Say, do not doubt. Di pa doute. Say, do not doubt. Di pa doute. Say, do not doubt. Gade. Look. M pral ba nou ba, sa se yon sekrè. This is a secret. Nan lagè espirityèl. In spiritual warfare. Sekrè sa se youn nan sekrè Bondye te ansenye m nan lagè espirityèl. This is one of the secrets God gave me in the spiritual warfare. Gen moun ki konn wè m fè l, yo pa janm konn poukisa m fè l. Some people see me do it, they don't ever know why I do it. Gen kèk fwa ou wè m fè l nan sèvis, ou pa konn poukisa m fè l. Sometimes you see me do it in the service, you don't even know why I did it. M pral eksplike w poukisa m fè l. I'm gonna explain to you why I do it. Ou pa wè? You ever see? E lè m te fèk kòmanse ap fè delivrans. When I started first in deliverance, M gen dwa kanpe devan yon demon. I may stand before a demon. M di demon an, And I tell the demon, deyò. Get out. Epi genyen k ale. Some of them leave. M gen dwa kanpe devan yon lòt demon, m di deyò. I may stand in front of another demon and say, "Get out." Epi demon an rete la, l ap gade m, And the demon oubyen l ap, stand and oubyen l ap watching me, manifeste, oubyen l or tonbe, l ap manifest, vire, l ap or baka, fall, etsetera, etsetera. Turning, Lè m te whatever. fèk kòmanse nan lagè espirityèl. When I first started in the spiritual warfare, Lè m di yon demon deyò. When I tell a demon, "Get out," Epi l manifeste. And it manifests. Li gen dwa tonbe atè a, l ap vire, l ap fè bri, l ap manifeste. Aprè m fin di l deyò, kounye a m ale, m ale. Se te bagay ekstraòdinè, wi. Oh, Sister Betty renmen sonje sa. M fin di deyò, epi l tonbe. Epi lè m gade, m wè l ap manifeste. M fin di deyò, m wè l ap manifeste. Lè m te fèk kòmanse lagè espirityèl, m vole sou chè a. Epi m tou vole, m poze men sou tèt li, m tou deyò, deyò, tou deyò. I say, "Get out, get out." M gen dwa fè 3 èdtan konsa. I may spend 3 hours like that. Tank m ap di deyò. The more I say, "Get out," L ap fè plis rezistans. The more it resisted me. Epi gon jou, And there was a day, Bondye di m, God told me, Greg, Greg, you have a problem. Ou gon pwoblèm. Ou di yon demon You tell a demon to get out. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Epi l kontinye ap manifeste. And it continues to manifest. Epi ou vole sou li, w ap di deyò. And you jump on it and say, Sa vle "Get out." di Letènèl di ou pa t kwè That means the Lord said you didn't believe premye deyò ou te the di. first get out that you said. Letènèl di ou pa t kwè The Lord said you didn't believe premye deyò the first get out ou te di a. that you declared. Si w te kwè If you did believe premye deyò ou te di a, the first get out you depi w fin di deyò, the moment you li get mèt out, ponpe, li it mèt may jump, plonje, li mèt skip, lage kò l, al fè yon lòt bagay paske w fin ba l. Go and do something else because you've already spoken. Al fè yon lòt bagay, You said what li you mèt said. kouri fè tout, You may al do fè, everything. paske w Go fin and pa, move because ou you fin pale, said what li you mèt said. ponpe, li mèt It may jumpe, jump, li skip, mèt rele, li holler. oblije It has ale, to paske get w out di l. because you said, "Get out." Donk, So, gen kèk fwa konn m ap fè At times, delivrans la. You see me during deliverance. Ou wè m di deyò. You see me say, "Get Epi out." espri a kontinye ap manifeste, epi w m kite l, m al priye pou lòt moun. I let it manifest and M al regle lòt bagay, I go in prayer and do Gen moun ki pa konn something else. poukisa. Some people Se paske might not know why. Bondye vin montre m fò m kwè nan deyò. God showed me Donk, li gen dwa rete l, pa, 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 aprè 15 minit, 1 èdtan bagay, epi w gade wè moun nan p ap li leve kanpe, epi baka, sa k fè sa? Paske lè w fin di moun tala deplase, s'il ne doute, s'il ne doute point. point, If you do not doubt, if you do not doubt, if you don't doubt, if you do not doubt, Il le verra. You will see Sa akonpli. It come to pass. Donk, gen nan nou, There are some of you, se ke it's because gen kèk fwa, there are times nou fin kwè, you believe apre sa nou doute. And then you doubt. Nou kwè, nou pa kwè, nou kwè, nou pa kwè. Nou resevwa, nou pa resevwa, m resevwa, m pa resevwa. M kwè m geri, m pa kwè m geri, m kwè m delivre, m pa kwè m delivre, m kwè m geri. You go back and forth. Ou retounen back and forth, vasiye. Èske legliz avè m? Is the church with me? Ban m konkli avè w. Gen anpil bagay m te ka di, bon, m ap konkli la. More that I could say, but I'm going to conclude there. Abraham. Abraham. Sa k fè Abraham yon héros de la foi. Why is he a hero of the faith? Se paske non. It's because Li pa t sèlman resevwa lapawòl pa lafwa. He didn't only receive the word by faith. Men Abraham mentni pawòl la pa lafwa. But Abraham kept the faith. M ap sèlman li vèsè yo rapidman, epi n ap gade. Gade Women chapit 4, vèsè 18. Romans 4, verse 18. Labib di d'Abraham, The Bible says of Abraham, espérant contre toute espérance. Hoping against all hope. Il crut, kisa? Il He believed what? Il crut. Il Believed. Crut. He believed. Abraham pa janm sispann kwè. Abraham never En stopped sorte qu'il believing. devint père So that he became the father d'un grand nombre de nations, of many nations. Selon ce qui lui a été, According to what was selon ce qui lui a été, According to what sa vle di Letènèl fin pale, li, That means the Lord spoke and he li kwè. Believed. Abraham kwè. Abraham believed. Abraham pa janm sispann kwè. Abraham never stopped believing. Gade byen, wi. Look it carefully. Abraham kwè. Abraham believed. Kwè. Abraham believed. Malgre genyen prèv ki kontrè. In spite of the contrary Gade vèsè 19 la. proofs. Ann kontinye li vèsè 19 la. Gade sa l di d'Abraham. Look at what it says of Abraham. Et sans faiblir dans sa foi, And not being weak in the faith. Il ne considéra He did not point consider son corps his own body qui était déjà usé. Already dead. Hein? Huh? Puisqu'il avait près de 100 ans et Since he que Sarah n'était plus en état was about d'avoir 100 years old and des the enfants. deadness of Sarah's Abraham womb. kwè, Abraham malgre believed, gen prèv although there are proofs pou l pa kwè. for him not to believe. Malgre gen prèv pou l pa, Although there were paske contrary proofs. Labib di, le juste vivra par la foi, The Bible mais s'il says, se the just shall retire, live by faith, Abraham but if pa they janm back retire l de la foi. Abraham never walked Bondye back away fin from the pale, faith. gen God tout spoke. rezon pou l pa He kwè. had all the reasons not to believe. Vèsè a bay de rezon pou l pa The kwè. verse gives two reasons for him not to believe. Nimewo 1, Number one, Labib di Abraham, the Bible says Abraham, kò l. His body. Fransè a, The French is, ou konnen fransè, l ap fè you know la it's petite French. bouche, It's men being gade anglè a. very Li di his own body was already. Pwòp kò li te gentan. Ou konn sa sa vle di his own body Do you was know already? pwòp kò li te gentan Sa vle mouri? di Abraham That means Abraham te gentan pase etap. had already Menm gone etap. beyond even the step. Check well before using, non? Abraham te gentan pase. Abraham already went He was beyond that. dead. Li te deja mouri. Dead, dead, Mouri. Kò l te dead. mouri. Gen moun ki pa konprann, lè w granmoun w a Some people konprann. don't understand. When you get older, you'll understand. Abraham was dead. Li te mouri. Li di la, misye was Here, li dead. te, kò Li li te di, mouri. and Sarah E was Sarah, dead. Sa vle di Sarah gentan fè that means menopòz. Sarah already went through menopause. Donk sa vle di, So that means misye gen tout rezon He had pou l all the Men li reasons not to mentni believe, but he kept Mentnan, the word gade kisa, by faith. Gade Look at what kisa. else. Misye mentni lafwa. He maintained Gade lòt faith. pati vèsè a. Look at the next part of the Gade verse. kisa l di. Look at what it says. Li di, kisa l fè? What did he do? Il ne douta. He did not Paske waver. quiconque dit à cette montagne, déplace, Whoever s'il says to ne the mountain, doute, if he does Abraham, not waver, Abraham, apre Bondye fin pale, after God had spoken, malgre gen tout siy pou l pa although kwè, all the signs were there for him not to Bondye fin believe, di l geri, God told him he was men l healed, gen tèt fè mal. but he had a headache. Ou pa tande sa m ap di a? You don't hear what I'm saying? Bondye di ti gason God preche said levanjil, that young boy would preach the gospel. men l ap fimen, Now he's li nan smoking, dwòg. he's on drugs. Tandis ke gon pwofesi l ap yon òm de Dye, kounye a fò w deside nan kiyès w ap kwè. Now you have to believe. Wager what you'll believe. Fò w deside. You have to decide. Abraham, li di, Abraham, il ne he said, doute point he did not par doubt. incrédulité au sujet de la promesse. Epi gade kisa la But Bib di. strengthened the faith. Il fut He was fortifié dans la strengthened foi. in the faith. Il fut fortifié dans la foi. Strengthened in the Donk, faith. sa k fè Abraham, mezanmi, lè Bondye te fè Abraham pwomès la, li te gen 75 an, He was 75 years old. M si e sèten, lè l tande pwomès la, li konnen nan 9 mwa Sara pral ansent. Li tann 9 mwa, anyen pa pase. 1 an, anyen pa pase. 2 zan, anyen pa pase. 3 zan, anyen pa pase. 5 an, anyen pa pase. 7 an, 10 an, 15 an, 20 an, 21. 21. Misye refize doute. 21 an. 21 years. Refize doute. 22, 23, 24. 24. Abraham. Abraham. Lè Bondye, gon gap de tan. There's a gap of time. Entre la déclaration de la promesse The declaration of the promise et la manifestation de la promesse. And the manifestation of that promise. Gon gap de tan entre la déclaration de la promesse et la manifestation. Donk, gen kèk nan nou, depi l deklare, nou vle l manifeste. Epi se nan gap de tan sa nou pèdi lafwa. In that time gap, you lose faith. Epi nou retounen a zewo. And then you go back to zero. W ap plede pèdi lafwa, w ap retounen a zewo, epi pwoblèm poko rete la. Il ne douta point. Men ki sekrè, ki sekrè Abraham te genyen? What was the secret Abraham had? Ki fè fwa l rete dyanm pandan 25 an? Gade kisa Labib di misye te fè. Men sa k te fè fwa l dyanm. Mete vèsè a. Il fut fortifié dans la foi. Kòman? Donnant. Giving. Donnant. Giving. Donnant. Giving. Chak tan, chak tan Abraham gade kò l ki pa mache, olye l dekouraje paske kò l pa mache, li gade kò l, li di, glwa a Dye pou pitit la, glwa a Dye pou pitit la, glwa a Dye pou pitit la, glwa a Dye pou pitit la. Chak tan l gade Sara k fè menopòz deja, li gade granmoun nan, li di, glwa a Dye pou pitit la, glwa a Dye pou pitit la, glwa a Dye pou pitit la, glwa a Dye pou pitit la. Lè Bondye di w geri, chak tan tèt fè mal la parèt, glwa a Dye pou gerizon, glwa a Dye pou gerizon, glwa a Dye pou gerizon, glwa a Dye pou gerizon. Letènèl di mari w konvèti, epi l ap tande mizik tou nan kay la. Glwa a Dye pou mari m ki sove, glwa a Dye pou mari m ki sove, glwa a Dye pou mari m ki sove. Lè w gade sitiyasyon an, olye w dekouraje, bay. Give God glory. Yon sèl bagay mwen konnen. Anmwe, pa dekouraje. Nou pral antre nan yon priyè ki dwòl la. We're going into powerful Pa rate, pa rate, pa rate. Don't miss it, don't miss it. Ah! Gade. Gade, gade, swiv mwen byen, wi. Follow me carefully, follow carefully. Swiv mwen byen, wi. Follow me carefully. Se yon glwa ou pral bay. You're about to give God glory. Se yon glwa ou pral bay. You're about to give God glory. Nan figi pwoblèm pongongon w lan. In the face of your stubborn problems. Abraham bay glwa nan figi sterilite a. Abraham gave glory in the face of sterility. Abraham bay glwa nan figi kò l ki pa mache a. Abraham bay glwa nan figi menopòz Sara a. Pandan 25 an, chak fwa pwoblèm nan parèt, olye l dekouraje, l bay. Bay yon glwa nan figi pwoblèm pongongon w lan. Bay yon glwa nan figi pwoblèm pongongon w lan. Mwen di w bay yon glwa, tande, nan figi. Yon sèl bagay. Anmwe! Ay! Ay, ay, apa! Ou menm ki anliy, konekte kounye a. Online, connect now. Ou menm ki anliy, konekte kounye a. Online, connect now. Di yon sèl bagay. M ap ba w 5 minit. Give you 5 minutes. M ap ba w 5 minit pou bay Letènèl yon louwanj crazy. God give a crazy praise. M ap ba w 5 minit pou bay Letènèl yon louwanj crazy. To give God a crazy praise. Anmwe. Yon sèl bagay. Si m te kèk moun, si m te kèk moun, pastè Guy, m t ap vin bay louwanj lan devan la. Si m te kèk moun, m pa t ap rete dèyè l non. Yon sèl bagay. Kwè l, kwè l, kwè l, kwè l, kwè l, kwè l, kwè l. Kote w ye nan kay la? Kote w, kote w ye nan kay la? Paske. Ay! Ah! Avanse, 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 avanse. Ay, yon sèl bagay. Ay! M santi gen pwoblèm pongongon. Pwoblèm pongongon sa prale sa. Pwoblèm poko konsa k tonbe. Ayayay. Èske w kwè l, kwè l, kwè l, kwè l, kwè l, kwè l? Gen de lè, gen de lè. Ah. Ayayay. Ah, ou konn di. Ay, se pa vre. Ayayay. Se. Gen kèk fwa, gen kèk fwa. Gen kèk fwa. Kontinye pataje lyen aswè a. Paske n pral rantre nan lapriyè kont pwoblèm pongongon la. Gen pwoblèm pongongon k pral oblije. Se nan louwanj sa pwoblèm pongongon la ap tonbe. Leve devan, leve. Leve devan televizyon an, bay Letènèl yon louwanj. Yon sèl bagay. Papa. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Yon sèl bagay. Kontinye pataje lyen an. Pataje lyen an. Mezanmi, gad yon gras. Gad yon gras k ap koule nan sal la. Gad yon gras. Byeneme, byeneme, Bondye granmoun li fè sa, li akonpli. Ah, si l pa wè. Pa kite pongongon an dekouraje w. Pa kite pongongon an dekouraje w. Se pou pongongon an fè w louwe. Se pou pongongon an fè w louwe. Se pou pongongon an fè w louwe. Ay! Ou di l ankò byeneme. Ay! Ay, ay, ay! Louwe nan figi pongongon. Pongongon an p ap dekouraje. Pongongon an p ap dekouraje. Pongongon ap fè m louwe. Pongongon an p ap dekouraje m non, l ap fè m louwe. Aya. Yon sèl bagay. Gade. chase gongongon. Ay, nou chase gongongon. Gade, nou chase gongongon. Di m nou chase gongongon. Amwe, nou chase. Tande. Alelouya. Tande. Tande. Listen. M te di w m t ap ba w twa sekrè aswè a. I told you I'd give you three secrets tonight. Kounye a, ban m ba w dènye sekrè a. Now let me give you the third, Mwen te di w the last premye sekrè a. secret. I told you the first secret Pran yon lòt dimansyon nan lapriyè. is to go another notch in prayer. Dezyèm sekrè a. Second secret, Kòmande. Command. Twazyèm sekrè a. The third secret, Pa janm sispann kwè. Never stop believing. Kèlkeswa sa k manifeste. No matter what manifests, Menm si pongongon an rete la, even if the stomach danse nan remains, figi l. dance in his face. Louwe nan figi l. Praise in his Men face. refize But doute. refuse to Sa Letènèl di a, What the Lord said, dyab la mèt bat kò l. Devil L ap fè.